Mesye m yo, m ap vini. Mwen t ap pale avè w lan. Fè misye flannen, men. Bonswa, medam. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm, wi. M pa konprann kòman n ap pase konsa, menm salye n pa salye moun. Ah, ou konnen. Sa k pase? Nou vrèman bèl, wi. Mèsi. Waw. Nou pa pran moun avèk nou? Non, nou de a sifi. Ah, ok, ok. Alò, m ta renmen zanmi nou. Ah bon? Se vre? M pa konn si l ap posib pou nou. Non, gen plizyè tip de zanmi. Jis yon ami senp. Dakò. Ou sure se sa? Wi, se sa, se sa. Medam, kòman w rele cheri? Non pa m se Manou. E ou menm? M se Mario. E ou menm? Mwen rele Izou. Ah, ok. Izou, Mario, Manou. Nou fè yon triyang, wi. Mwen renmen sa. Dakò. Medam, nou vrèman amizan. Dakò. Mèsi. M ta renmen gen nimewo telefòn nou. Èske sa p ap posib pou nou ta ban mwen? Non, a yon kondisyon. Se jis nou ka pale yon lè konsa. Pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ebyen, ok. Sa p ap deranje. Dakò. Ok, dakò. Ok. Ok, ou mèt mete l. Dakò. Manou Izou. Manou. Ok, Manou. Ok. Ok, men met pa. Izou. Sa nou gen nou fre konsa, nou bèl konsa? Ah, ou konnen. Bagay lage kò a nèt. Wi, ou oblije ap rele sou kò a. Si n remake, depi n sot anwo a, m ap gade nou, m dekontwole. E vre? Wi. Epi m pa t ap swiv sa. Nou se jis n ap pase. Ok, medam, m santi jodi a se youn nan pi gran jou paske m te rankontre nou. Ebyen ok. Ebyen ok. Kòm nou nan chemen nou, m panse ke n ap pale. Ebyen ok. Ebyen ok, Mario. Dakò, dakò, Izou. N ap kenbe. Bon Mario, te kwè ou gen mennaj menn, poukisa ou oblije toujou ap dèyè lòt fi? Monchè, pa di m anyen zanmi m, kite m jwe lavi m. M pa konn kilè m prale, se misyon sa Bondye voye m vin akonpli, kite m akonpli l. M ap voye kout manchèt kote m jwenn. Ou rele sa jwi lavi menn. Ou ka panse jwi w ap jwi lavi w Mario, e poutan e tèt ou w ap detwi menn. An kòman? E tèt ou w ap detwi, ou ka panse jwi w ap jwi lavi w. Lojikman, sa w di a se vre Kendy, men sou teren an se diferan. Paske pafwa frè, se medam yo ki nwi gason yo wi menn. Fanm pou piyay. M pa ba w manti mwen menm m gen 3 ti grenn sèlman. La Trinité de Stanley, sòyè. Stanley, Stanley, w ap ranse menn, hein? Valè fanm ki gen baz. Mwen se avyon m ye, m pa fè bak non papa. Sa l ye frè? Baz, ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm w ap gade la? M son chanèl YouTube. Ou konn sa chanèl la? Konnen l mwen, èske w bezwen plis abòne? Plis m gen plis abòne, m ap pike pou pi devan baz. Bon, sa gen fòs frè, sa move. Chanèl la ap mache. Sa l ye frè? E fò m nan nenpòt 300 K. Wa mwen. Wi monchè. Nan li menm. Koman jèn ak koze sa? Se pa gen ranse nan vi a non mesye, pa gen ranse non. Koman jèn ak koze sa Mario? Ranse sa vle di bon. E mennaj ou sa m te kwè avè w lòt jou a t ap sot depoze a, sa w ap fè avè l? Non, sa se mennaj prefere m mesye. Ou wè pou li mesye m prè pou m mouri. M renmen l anpil mesye. Lova? Lova, sa w ap fè a Lova? Lova se yon fanm ke m damou anpil. Yo Kendy, Lova se ti madan marye mwen papa. Ti prefere mwen baz. A 65 an m ap marye ansanm avè l baz. Kisa? 65 an, sa w tande a baz. 65 an men, ou ranse. Oblije men, paske nan lè sa m ap gentan nan retrèt men. M ap nan pansyon. Bon, Mario. Yeah. Si Lova deside aji menm jan avè w, mache pran nèg agoch adwat ba w zoklo, kòman w ap santi w? Oh! Kendy w ap ranse men. M ta tou touye l frèt wi men. Se vre? Yo, nèg pa pase bò kote l non men. Lè fini tou men. Gason m ye men. Mario, sa w santi an e sa l ap santi toulejou l konnen w ap twonpe l. An kòman men? Paske se sa k ap koule nan venn nou toulède men. Sa w ap di m nan la pa gen sans non men. M pa dakò avè w menm menm Mario frè. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Sosyete a fè n konnen lè gason gen plizyè fanm yo rele l jènjan, yo rele l blòdè, e pa vre? Men lè se fi, yo rele l pye lejè. Se pa vre. Tout enfidelite merite kondane frè. Konn ba yo wi menn. Ah monchè. Radòt w ap pale la baz. Ou sou? Nou sou mesye? M dakò avè w wi Stanley men avan w vin pran pòz bay moun bon konsèy fò w al chache youn nan 3 fanm ou genyen yo pou viv fidèl avè l. Youn nan trinite de Stanley yo. Epi lè fini lage pye de yo pou yo jwenn yon moun ki vle viv avèk yo tou menn. Paske gen moun ki renmen yo, gen moun k ap tann yo. E lè w anbarase pou yon fi, se plizyè ane w fè l pèdi menn. Wi, wi. E pa sèl lè w rale zam sou yon moun ou kriminèl non menn. Men jan de zak sa yo, e kriminèl yo ye. Reyalite. An e sa k fè w ret san fanm nan? Anben ret san fanm nan. Ret la fè zo byen di. Jan fanm bon. Pa de sa frè m nan, yon kesyon pou ou wi. Ou konn bese pipi? Alex pa janm anvi gen fanm menm menn. Tou kon mal papa ye menn. Gad figi misye menn. Pa okipe l, pa okipe l. Wi menn. Kite l pa chèche yon fanm. Menm pè katolik gen fanm kounye a. Pa gen pè ankò kesyon bagay pè a. Tout nèg, tout pè gen mè yo. Ranse. Ok. Se, ban m reponn ou Stanley. Si m te konn bese pou m pipi, an bon kreyòl si m te masisi. Premyeman, m t ap pete venn bounda w paske chak swa w vin dòmi lakay la. Dezyèmman, si w bezwen wè si m gason. Dezyèmman, si w bezwen wè si m gason, voye ti sè w la dòmi la avè m. La bòn nouvèl de li. Oh, sa manke m dega menn. M sa twoup sou mwen, yo pa fè bagay sa avè m tande frè m, sa twoup sou mwen. Ah papa. Yo m pa bat non frè m. E jwe m ap jwe monchè. Ah ben ok. Wap ap di nèg la pa di nenpòt pawòl, pa di nèg la nenpòt pawòl non. E se pou m di nou. E pa jwenn, m pa ka jwenn yon fanm. E m pa masisi tou. Anplis m gason. E, e, Kendy ka yon bèl ti boubout ka vin anba. Ah, poze men, n ap pale bagay serye. Ti boubout mwen laba. E m gason tou mesye. Men, lè m analize jan de pwoblèm sa yo mesye, sa yo pran tan, sa yo pran tan. Pase m bezwen yon moun pou m fè vi m. Se pa yon moun pou m vin pran plezi, pou m vin, ah, wè sa m vle di nou an. Jwenn yon fi pou pran plezi w li fasil. Jwenn yon fi pou fè vi w, li mande anpil refleksyon. Sa misye di konsa, Stanley? Sa misye di konsa? Ou konprann misye? M ap tande misye mwen. E mesye, jan de refleksyon sa yo li pran tan pou fè. Se sèl eksperyans ou pa janm fè nan vi w. Pou antre nan yon relasyon ak yon moun, yon relasyon serye, ou vle pran yon relasyon serye ak yon moun ki pran l pou jwèt. Si w pa chèche plak pa w la, sa e ou k konnen. Yo, ou wè lè w fè, lè moun nan pran l konsa, ou ka sikatrize pou tout rès vi w. M pa bezwen yon relasyon pou m jwe, ni yon relasyon pou m pran plezi. M bezwen yon moun pou m fiyanse, pou m marye, pou m fè vi m avè l. Men se pou nou menm nou panse, lè nou gen fanm agoch adwat e sa k jènjan. Amèn pastè. Non. Nou genlè panse fanm agoch adwat e sa k jènjan. Amèn pastè. Poutan e pi move ma, e pi mawozo ki te ka egziste. N ap toujou rele m, wi, Kendy masisi, Kendy pa gason, Kendy bese pou l piti. Ou pa gason monchè, ou pa gason monchè. Non men m p ap di, non m p ap di w manti non, e Mario. Men m mande Stanley yon bagay, Stanley pa dakò, men si w vle wè. Ou gen ti sè, ou gen gran sè. Pase tcheke w. M pa konnen misye pa konnen. Non, yo la. Epi tou mesye ban m di nou. Se ou pou met jènjan deyò. Se mwen k pral koze avè w pou ou. Menm jan m gen, menm jan m gen yon pakèt la, se mwen k pa, èske m voye w pou mwen? Ah, monchè, pa fè sa, monchè. Pito lanati rayi nou mesye, olye nou fè yon fanm kwè nan nou. Epi tout se blòf wi mesye. Yo, Kendy, ann kite sa man. An palan de sa man, ou wè dènye modèl iPhone nan man. Mwen li papa li fre anpil wi. Men men m poko nan kad pou m bay iPhone e ti Samsung m ap sèvi toujou papa. Men nou gen moun lòt bò mesye. De iPhone n ap pale la mesye. Shit man, ou wè sa misye ap di w lan se bagay serye, wòz kò nou. Pran kò nou pou m fè yon ti chita, mesye. Swiv twòp monchè, ou wè moun sa la. Ah monchè, m ap pale nou de iPhone mesye. Wè bay misye ap di w lan bagay serye wi menn. Mesye, wè iPhone nan misye ap di w lan, sa mòdòp baz. Frè m nan pral voye youn pou mwen. Pa gen pou li non baz. Nou poko wè Hilux yo mesye, sa trè mòdòp. Wè si nou wè l n ap tou krezi. Wè Hilux la, li gen 6 kamera, 2 batri baz. Wè lè telefòn sa dichaj, li tou pran chaj pou li. Bon nou m poko di nou anyen mesye ret tandem wè telefòn sa entènèt li 10 G kyèt nap sezi wi mesye paske yo pral voye youn pou mwen la m gentan wè se konsa li ye menn entènèt li 10 G mesye pa gen pou li wè telefòn sa lè w mete l yon kote yon moun pral manyen l li rele anmweyy. Yo! M ta renmen w di m sa k Hilux la bro. On telefòn wi menn. Ou pa konn mak telefòn sa menn? On telefòn? Wi. Vin m pale w. M pral bat ou pou granmoun sanwont. Mwen son bagay m tap eksplike nou wi mesye. Ah, m wè nou pa konn de telefòn, m tap eksplike nou telefòn mesye. Yo kiyès ki te foure w nan koze a menn? Ah, nou pat bezwen foure m mesye, m pa ka eksplike nou yon bagay mesye. M pral kraze w pou granmoun sanwont brother. Ah mesye, ah monchè. Rete la wi man. Oh, m pral, m pral, m pral. Mario poze kite misye menn. Eh, bon, mesye, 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 poze monchè. M pa ka eksplike nou yon bagay mesye. Sa k te voye w nan koze a menn? Ah mesye, di m non papa. M pa konn bagay la mesye, m pa ka eksplike, ah monchè, fè pa m. Fè pa m menn. Ey, kite m fòk up misye menn. Kite m fòk up misye. Ey, rete la papa. Rete la man. Fè pa m, fè pa m. Nigga, rete la bro. Ah, m ap kanpe la. Rete la bro. Li te mèt fè m tout sa l vle mesye, m pa ka fouti sou moun tou mesye.